Nou salye, avan nou kòmanse, nou salye moun k ap gade nou, laprès pale e televize. E sitiyasyon an, kisa l ye? Se anndan la yo te ba nou kòm yon gare woutyè pou nou te gare, se la nou te travay, nou gen estasyon pou nou te travay la. Donk, nou vin rive yon moman chak jou de jou an jou, nou jwenn bagay la konplike. Se konntenè k ap mete, se ti kay k ap mete, jan n ap gade l lan la. Alò, nou plis ke 100 chofè nan Frè pa Meyòt k ap travay, plis ke 100 jèn gason k ap travay. Alò, nou vini maten, nou jwenn se konntenè sa yo mete, nou pa jwenn estasyon. Alò, nou konnen kòm majistra se yon flannè vil la l ye, se yon nèg ki renmen tande tout jèn gason. Alò, nou gwoupe, n ap fè vwa nou pase ansanm pou nou di majistra a pou l ta voye je gade nou, pou n konnen nan ki sa sitiyasyon ke n ap andire la. Paske bagay yo anpil nan men nou, e pou l voye je gade nou, paske nou rive la, nou pa ka travay, nou pa gen estasyon. Nou te kanpe deyò a, li te pwomèt nou ke li p ap mete nou deyò, e gen bagay k ap fèt la, e nou pa menm konnen si li menm li ta okouran de yo menm, paske se yon seri de dyogèl k ap fè tout bagay sa yo la, se li menm ki parèt kò li, se leswa yo plis mete konntenè yo, kidonk nou vini, nou mande pou majistra a jwenn avè nou pou n ka jwenn kote nou menm pou n travay antanke jèn gason. Donk nou menm nou gon sendika paske nou gwoupe nou ansanm, se asosyasyon Frè pa Kòlèt e Doko tou ansanm avè nou tou. Donk nou pa gen estasyon. Li te pwomèt nou li p ap mete nou deyò. Menm lè nèg yo fè sa yo fè la, men nou menm nou p ap deyò, l ap toujou kite espas pou nou travay. Bon kounye a nou pa jwenn espas pou nou travay. Jògèl la chak swa l mete yon pakèt konntenè la. Ke majistra a vini, li ba nou espas pou nou travay. Ok, e travay nou bezwen travay, nou tout pa ka gang nan peyi a. Nou tout pa ka gang. E si n al nan lari a, lapolis pral pede ban nou kontravansyon. Se majistra a ki pou vin ban nou kote pou nou travay. On peyi pa gen anyen nan peyi a. Pa gen anyen nan peyi mezanmi. Pa gen anyen nan peyi. Jèn gason tankou w pou w ap travay. W ap travay yon vye kamyonèt nan men w. W ap pote moun 50 goud bon kounye a yo pa ba w kote pou kanpe. Nan kisa yo lage nou? Nan kisa yo lage nou? Ou gen pitit ou gen madanm. Ou gen pitit ou gen madanm. Donk y ap ki kote pou fè 50 goud? Men se la nou te konn kanpe. Se la nou te konn kanpe. Si kounye a la, ou pran pil konntenè sa yo ou mete la, kote w ba nou pou kanpe? Kote w ba nou pou kanpe? Ou pa reponn avè nou pou di konsa ke, oke, men kòb pou bay pitit ou manje, men pou bay madanm ou manje. Oke, yon jèn gason tankou m, m pa ka travay. Men depi m maten m leve, m pa ka travay. Yon machin nan men m pou m peye mèt li. Pou m peye mèt li pa semèn. Men semèn nan koule sou mwen, m pa gon goud pou m peye mèt li. Bon, lè w pran tout konntenè sa, m pa gen kote pou m pot moun nan. Kote w lage m? Ki kote w lage m avèk 5 pitit mwen genyen an? Kote w lage m? Wi. Ou pa ban m yon goud pou, ou pa ban m 2 300 pou m ba li. Ou pa ban m 2 300 pou m ba li. Aba jògèl! Nou bezwen kote pou n travay. E nou mande Luc Robénissoir, prezidan sendika depatman Lwès la, mande Luc Robénissoir ban nou bwat paske se ou k direktè sendika depatman Lwès. Luc Robénissoir, m konnen depi lontan w ap batay pou tout chofè yo. Nou mande pou tout sendika chofè kanpe avè nou. Paske nou menm, se vòlè nou konn manyen, nou pa konn fè anyen ankò. Mwen menm la, m gen pitit mwen ki nan dezyèm ane fakilte. M gen premye a toujou ki fini deja. E se sou bra vòlò m travay pou m fè edikasyon pitit mwen. M pa konn fè anyen ankò apre vòlò machin nan. M mande Luc Robénissoir, se ou prezidan sendika depatman Lwès. Tout prezidan sendika yo, m mande nou vin kole avè nou pou pale ak majistra a Lòmil pou l fè sa l ka fè pou nou. Paske nou menm, nou pa gen anyen nou ka fè ankò, nou pa konn manyen zam, sèl vòlè machin nou konn. Nou menm kanpe doko. Nou menm kanpe doko. Majistra konnen nan kisa nou ye deja doko, nou nan kouri, nou pa gen kote pou nou dòmi. Majistra lede nou goumen anlè a, li konnen nou ki nan mizè n ap pase anlè a. Men estasyon an la, se la pou nou degaje nou pou nou fè 50 goud e nan raje n ap dòmi, nou pa ka dòmi lakay nou, nou menm chofè doko. Men kounye a jògèl pran li vann li, nou pa gen kote pou n fè, nou pa konn si pou nou moute, si pou nou desann. O pou majistra pale ak jògè pou l vin ba nou estasyon kote pou n travay paske nou deja nan kouri nou menm. Se nan lari n ap dòmi doko, nou pa gen kote pou n fè. Nou pa gen kote pou n fè men estasyon, nou pa gen kote pou n kanpe, men nou deyò a la, nou pa konn anyen pou nou fè, si pou nou moute, si pou nou desann. Nou pa mande majistra anyen. Espas nou bezwen pou nou travay. E kounye a m pa ka fè fòjak ankò, m pa ka fè fèmat. Tout kote bloke. Li te mete yon pankat pou nou. Li te mete yon pankat nan ri mete li sa te di l al mete stasyon an. Lè nou rive la, e tout lekòl yo. Ki kote yo met stasyon pou nou? Nan ri Metellus yo t al mete. Jogèl te vin avèk de pankat. Alò se pa majistra ki te fè, se Jogèl ki t al soude de pankat. E frè pa meyòt nan ri Metellus la. An palan de Jogèl, kiyès Jogèl la ye? Sa l reprezante? A ki tit l ap fè tout sa l ap fè yo la? Donk, Jogèl la, li reprezante kòdonatè jeneral pou meri Petyonvil. Kidonk, li t al mete de pankat pou nou nan ri Metellus la. Nou te jwenn avèk responsab Petyonvil la, enspektè a, Yo di nou pou yo ta kite nou kanpe lòt bò a p ap gen kote, paske fòk yo ta voye wout la sans inik dabò. E nou menm lè n kanpe lòt bò a la, lapolis se kouri y ap kouri dèyè nou. Ban nou kout baton nou anfas lapolis, lari a deja bloke, nou pa kapab ankò. Nou konnen majistra a se yon flannè l ye, se zanmi nou, se yon jèn gason, se yon nèg ki konn renmen tout jèn gason. Vin ban nou èd pa w majistra, silvouplè, paske nou pa ka ret nan lari a. Ede nou. Nou plis ke 100 chofè pa stasyon. Bwa Monkèt pa gen kote. Jakè pa gen kote. Ba nou yon ti chans. Doko pa gen kote. Ba nou yon ti chans pou nou ka fonksyone. Se sa nou mande. Malgre nou anndan, malgre anndan gen yon dizèn stasyon, lari Petyonvil toujou bloke. Kidonk, si majistra a mete oubyen si majistra a aksepte ke stasyon yo sòti deyò, Petyonvil ap tou bloke. Paske malgre nou anndan, pa gen kote la, pa gen kote devan baryè a la pou yon moun pase. Anndan simetyè a, menm yon moun ki apye pa ka penetre la. Sa vle di nou menm, nou mande majistra a pou l pran ka nou an men. Paske nou bezwen estasyon nou pou nou travay. Se li nou genyen. Nou te genyen majistra Lydie Parent ki te kraze simityè Petyonvil. Li te kraze l epi li pa t gentan fin acheve ak sa l t ap fè a. Nou genyen majistra Sen Wòk ki vini. Majistra Sen Wòk ankadre simetyè a epi li netwaye l epi li ban nou l kòm yon gà woutyè. Gà woutyè a te genyen anviwon yon kenzèn stasyon ladan l. Kenzèn stasyon an, nou genyen Frè Dwat, nou genyen Jakè, nou genyen Boudon, nou genyen Bwa Monkèt, nou gen Malik, nou gen Doko, nou gen Frè Pameyòt ladan l. E nou genyen kamyon yo ki nan mitan nou la. Aprè majistra Nòmil vin vini, oke. Majistra Nòmil vin vini, majistra Nòmil pa gen pwoblèm avè nou ki te anndan. Men, li te vini sou baz pou l te pran enpe nan tèren an, pou l te regle afè pa l. Nou pa t gen pwoblèm ak sa. Oke? Li te kite rès espas pa nou an pou nou. Kidonk, nou pa t gen pwoblèm. Nou te dakò l. E li pwomèt nou ke li p ap mete nou deyò, l ap kite nou la. Nou vin gen pwoblèm. Le moman ke Jogèl parèt, oke, Jogèl antre nan stasyon an, li kòmanse vann li pa ti kal, li kòmanse vann li pa ti gerit, e li fini pa vann tout stasyon an, nou pa gen kote pou nou kanpe ankò. E nou pa gen kote pou nou kanpe ankò. Nou mande majistra Normil, ki te pwomèt nou ke li p ap, nou p ap pèdi stasyon an, nou mande l pran ka nou ankò an konsiderasyon, paske nou tout pa ka pran zam, nou tout pa ka bandi, nou tout pa ka fè sa k pa bon. So, nou bezwen travay, se jèn nou ye, fòk nou travay. Ebyen, nou mande majistra a, silvouplè, silvouplè, nan yon ti tan ki pa twò long, tande kri nou, nou tout chofè sa yo k ap goumen la a. Nou mande majistra a ankò, silvouplè, nan yon ti kras tan, pou l ban nou yon repons ke nou menm nou ka satisfè. Pou frè Pameyòt la, nou gen anviwon 100 chofè. Nou divize l an 2, sa vle di nou gen 50 anviwon ki travay pa jou. Pou Doko a, yo gen anviwon 80 chofè. Yo divize l an 2 an menm tan pou ke espas la ka pran kantite machin ke nou gen yo. Nou kwè ke majistra a pa twò okouran de sa k ap fèt la. Mwen mande pou majistra a pa eseye pase li menm. Mete pye l atè a pou l wè sa k ap fèt anndan an, pou l wè nan sitiyasyon ke nou ye. Aprè kout bal bandi ap ban nou maten, midi e swa, kote ke nou pa ka dòmi lakay nou. Si nou pa ka dòmi lakay nou, se la nou genyen pou n defann nou, pou n fè 50 goud. Nou oblije rekipere l yon fason pou n kontinye travay, pou nou manje, pou nou bwè, pou madanm nou ka, pitit al lekòl, tout sa. Se sa nou mande majistra. Ou mèt pale, ou mèt pale, cheri. Chache lavi bagay timoun yo. Ah, ou ti kivèt ze. Manje, men kivèt la. Se pa chofè yo m pa vann. E la m ap chache lavi pou m bay timoun yo. M pa gen lajan pou m ba yo e chofè yo k fè m vann. Men ni e chofè yo k fè m vann. Si pa gen chofè yo la m mèt la chita lakay mwen pou m chita pou m pa viv pou m mouri. Donk nan E chofè yo k fè m viv. Donk nan Anmwey! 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 Si chofè yo pa la, si chofè yo pa la, m pa viv. Wi. Anmwey! Gade yon ti bòl ki nan men sitwayen la gèt ap manje. Men sa m ap vann! Se chofè yo k fè m vann! Se chofè yo k fè m vann! Si chofè yo pa la, m pa ladan! Men gade kote yo mete bagay. Depi w wè chofè yo pa la, m pa ladan! Men ni. Gade kote yo mete kay pou maji ap vann. Men ni. Donk nan ka sa, nan ka sa, sa w ap mande manmi cheri? Men pou yo bay chofè yo kote pou yo travay! Yo pa gen kote pou yo travay, kote y ap travay la men yo pran l! Mwen menm se la m chache lavi m! Se pou yo ban m kote pou m viv paske mwen menm m pa pral travay kay moun. Se avèk chofè yo Se avèk chofè yo m ap travay. Se chofè yo k ban m lajan pou m manje. Se kivèt la k ban m lavi. Kite chofè yo viv anmwey!